Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen nou gon lòt aktyalite pou sware sa a, ebyen se Tony Mix avèk Izolan. Konsènan Tony Mix, se yon deklarasyon ke l fè pou oubyen yon lèt ke l fè pou Paska e Izolan, yon lòt deklarasyon oubyen yon lòt bagay, yon lòt enfòmasyon. Ret swiv videyo sa pou n kapab konnen plis. Pa bliye abòne chanèl la, envite zanmi w abòne chanèl la pou n ka toujou rete konekte. Ebyen nou retounen pou n kapab ba w plis enfòmasyon sou aktyalite aswè a ki se Izolan. E touswit aprè nou pral pale de Tony Mix avèk aktyalite pa l la konsènan Paska. Ebyen n ap di w mèsi a ou menm ki toujou abòne chanèl la, ki toujou pataje videyo sa e ki fè Pam TV rive nan nivo sa ke l rive a. Ebyen n ap kòmanse pa enfòmasyon sou Izolan an. Ebyen ti pitit sa ke n ap gade la, wi ti pitit sa ke n ap gade nan videyo oubyen nan foto sa, se pitit Izolan. Donk, gen anpil moun ki pral etone, ki pral sezi, ki pral di kòman l fè pitit Izolan paske Izolan se yon pitit fi ke l genyen. Ebyen, atis la deklare ke anpil moun pa t konn sa, mwen adopte yon pitit, mwen renmen l anpil. Mwen rele l Leo Tout Puissant. Tout moun konnen ke Izolan rele, sinyati Izolan se Tout Puissant. Sa vle di ke se yon timoun ke l adopte, ofisyèlman li se pitit Izolan. Anyen pa ka soti de la paske depi w adopte yon timoun otomatikman papye siyen, tout bagay fèt, timoun sa gen dwa avèk eritaj ou, avèk tout bagay ke w genyen, avèk tout sa w posede. Atis la petèt potko deklare sa oubyen potko fè sa piblik, men li genlè tann bon moman an, bon okazyon an pou l prezante pitit li oubyen dezyèm pitit li aprè Regina ke tout moun konnen ki s on figi tou ki fè reklam tou sa, Izolan toujou ap poste l. Ebyen ti gason sa ke n ap gade la, sa se pitit Izolan. Otomatikman, Izolan se papa l. Ebyen nou pase nan dezyèm faz enfòmasyon an. Ebyen enfòmasyon ke nou genyen se konsènan yon piblikasyon oubyen yon lèt ke Tony Mix ekri avèk Paska pou l deklare oubyen pou l ranfòse moral Paska nan moman an kote ke Paska gen anpil moun k ap kritike l, anpil piblik la kritike l kote non l menm afiche nan manifestasyon tou sa. Donk Tony Mix ta jwenn yon rezon anplis paske li menm li di nan lèt la ke li pase pa la pou li ede Paska oubyen pou li bay Paska plis moral pou l pa dekouraje nan pwojè l yo oubyen nan mizik li yo. Ebyen men kisa Tony Mix ekri kote ke li di, Mwen pa vle Paska met nan tèt li Ayisyen ta rayi li. Pèp Ayisyen renmen trip, se konsa yo trip sou anpil moun. Pami yo Paska. Mwen menm tou, mwen te pase la. Men m te rete fokis pou m te kontinye travay jiskaske m vin rive konvèti fawouch yo an favè m. Rezilta, jodi a, se ti chouchou moun ki te konn ap fawouche m yo. Nan sans sa, m konseye Paska pou l rete fokis epi pwofite de moman sa pou li soti yon bèl mizik ki kapab rive sou tout moun. Sitou moun k ap trip sou li yo. M ap twò kontan pou m ajoute mizik sa nan playlist mwen. Bon kouraj epi bon konsèy a Paska. Siyen Tony Mahautière. Donk se konsa Tony Mix rele, bon non Tony Mix se Tony Mahautière. Donk se deklarasyon sa ke Tony Mix fè, kote ke li di Paska anpil kouraj, pa dekouraje, paske mwen menm mwen viv sa deja, kote ke anpil moun ap fawouche m, anpil moun ap trip sou mwen, donk mwen pran fawouch sa yo, mwen revire l an pozitivite, kote ke moun sa yo ki t ap kritike m nan e chouchou yo m ye, depi yo tande Tony Mix, yo rele anmwey tou sa. Donk se te yon fason pou Tony Mix ta remoute moral Paska e ta fè Paska konnen ke siksè a devan l la, se li menm ki pou rete fokis sou sa ke l ap fè a, epi fè yon mizik pou l ka rive sou tout moun. Pa bliye abòne chanèl la, pa bliye pataje videyo sa avèk tout zanmi w tout kote, Facebook, Twitter, Instagram. Epi kite ti kòmantè pou nou paske nou renmen li kòmantè yo e nou renmen reponn yo.